Bonjour, bonswa mes chers amours, bienvenue sur YouTube channel mwen an. Mwen espere ke ou byen, mwen espere ke ou anfòm gras a Dye. Avan tou map di yon gran mèsi a ou menm ki te pran tan ou, ki te pran pasyans ou pou gad videyo m yo e abòne avèk chanèl mwen an. Mèsi anpil anpil. E ou menm ki poko fè sa, silvouplè pa neglije fè sa, deja map di w byenvni ou lakay ou, mete w alèz. Jodi a mwen vini avèk bèl ti videyo sa pou nou ki se yon videyo tag de Yves Civil M e tag sa gen pou tit, Èske baton leve timoun? Èske baton leve timoun? Wi? Non? Humm. Pa bliye pou gad videyo sa o kòmansman jiska la fen, paske nan videyo sa map tag 3 moun. Gade byen pou konnen èske ou se youn nan moun ke mwen ap tag yo. Bon, mwen ka di ke non baton pa leve timoun. Men nan yon lòt bò, wi baton leve timoun. Premyèman, baton pa leve timoun, men se ankadreman, se konsèy ak bòn egzanp pa ou antanke paran kap leve timoun lan. Gen de paran ki sèlman aji avèk timoun nan antanke manman, antanke papa, oubyen depi yo fin peye lekòl lan pou timoun lan, yo fin ba l lajan, that's it. Yo pa pral pase lekòl lan pou y al mande pwofesè a, kòman timoun nan ye, kijan bagay yo ap evolye, èske gen yon chanjman, èske mwayèn nan oubyen jan timoun nan te konn ap konpòte l lan chanje. Yo pa sousye de timoun nan, depi yo al travay yo bay timoun nan manje, yo pa bezwen konn anyen ankò. Poutan, fòk ou pran tan pou w pale avèk timoun nan, fòk ou kreye tan pou w soti avèk timoun nan, pou w mennen timoun nan nan yon otèl pafwa nan wikenn, pafwa tankou samdi dimanch, ou ale avèk timoun nan nan yon otèl, e ke ou pase kèlke nwit avèk timoun nan, ou kreye kèlke ti aktivite antanke fanmi. Ok, fòk ou pale avèk timoun nan, ba li bon konsèy, pafwa fòk ou aji avèk timoun nan antanke bon zanmi, kote si timoun nan pral soti avèk yon moun poul ka alèz avèw epi poul di, manman m pral soti avèk tèl moun. Ou menm si w ka bal yon konsèy, pou ba li. Fòk ou pafwa pou fè timoun nan aji tanke tankou best friend avèw, tankou mwen menm avèk manman m nou pale tout bagay, nou pa nan anyen kache. Ok se konsa pou paran ta sipoze ye avèk timoun nan si timoun nan on ap resevwa on mesaj de on moun li ka di manman l sa dayè manman te la avan si gen on bon konsèy pou l bay se paran an ki pou ta sipoze bay timoun nan gen de paran ki pap mete timoun nan chita pou pale avèk li de sèks bon lè w pa pale avèk li de sèks lan sa vle di timoun nan pap konnen anyen de sèks Yo pap janm di timoun nan cheri si w al fè sèks ou ka tonbe ansent men piske w timoun konsa si w pral akouche ka gen yon bagay grav ki rive. Oubyen nan sèks gen yon maladi ki enkirab. Yo pap janm di timoun nan anyen. Yo espere ke piske yo pa di timoun nan anyen, timoun nan ap rete dou konsa l pap janm konn anyen li pa pral nan sèks. Se vre, se gade w ap gade ke timoun sa ap vini avèk yon vakans 9 mwa sou w ke w pap janm konnen. Paske, si ma, si malchans pou timoun sa li gen yon zanmi ki gentan nan tout afè l, zanmi sa pral di, ou kwè manman w pa pale de sa pitit? Se paske manman w konnen ki dousè ki gen nan bagay sa ki fè l pa pale w de sa. Pa okipe manman w, bon e kwè e nan konsa w pitit ou vin sou tè sa. Manman w pa t ap janm pale w de sa paske manman w konnen ke bagay sa dous, ou ka jwenn plezi ladan l, ou ka kontinye fè l. Timoun yo, lòt zanmi pitit ou pral pale l de li. E, si w pa mete timoun sa, ou pa ba l bon konsèy, ou pa mete l chita pou fè tèt li, pou fè savoir vivre avèk li. Timoun sa, se gade ou pral gade ke lòt vwazinaj pral di, oh, m te wè pitit ou a byen lwen wi, tèl kote, tèl kote. Bagay ke ou menm ou konnen ke pitit ou lakay, pitit ou ap dòmi, poutan pitit ou sou plas, pitit ou byen lwen, oke, nan baz, nan klèb. Epi, si w te pale avèk timoun yo, ou panse timoun nan t ap fè sa? Gen de paran, tankou, moun vin pote yo plent pou timoun nan, yo p ap tande vèsyon timoun nan, yo pa bezwen konn si se laverite, yo pa fè timoun nan konfyans, se baton. Gen de paran, depi yo fin ba timoun nan manje, yo fin pran swen l, tout bagay regle, yo lage yon vye iPad nan men l, yon vye telefòn, oke, yo pa bezwen konn anyen ankò. Yo pa sousye de timoun nan, yo pa bezwen konn anyen si timoun nan li te goumen lekòl lan, si timoun nan gon pwoblèm k ap trakase l, timoun nan oblije kenbe l pou li, l al rakonte lòt moun deyò olye l rakonte paran l. Sa k fè sa? Paran twò strik. Paran anvan anyen se met timoun nan kò tounen blende l anba baton, blende l anba fil plòg. E pa konsa pou bagay yo ta ye. Men nan yon lòt bò, Ok, mwen ka di, wi baton leve timoun. Sa k fè sa? Nou pa sipoze neglije pou n fwete timoun yo pafwa. Menm Labib di ke paran yo, yo pa sipoze tankou neglije pou yo fwete timoun yo. Pa bliye ke nan dènye tan, yo di nou, bon, mwen menm se sa ke mwen aprann, ke Bondye gen pou l mande paran yo, kot timoun ke m te ba w gade pou mwen yo? Ok timoun yo pito yo kriye ke ou menm paran wal kriye pi devan. Pito ou bat timoun nan e ke ou ranjel poul fè yon bon moun de byen olye ke se lapolis kal bat timoun sa pou vakabondaj. Paske timoun sa ap ka remèsye w lè se ou menm ki bat li ki ranje li lèl gran poul pa fè move zanmi, konsa poul fini inivèsitel, poul kòmanse travay, poul gon gran fanmi, epi li menm poul ap fè gwo kòb, poul leve w atè a. Gen de timoun la ou pale l on premye fwa, li pa okipe w. Ou pale l on dezyèm fwa, li pa pete ba w santi. Ou pale l on lòt twazyèm fwa, li di, Sa madanm sa pale konsa nan tèt mwen? Bon si li granm li poko granmoun lal pale konsa bon e lèl granmoun menm se pi gwo bagay a madanm ou pale twòp nan tèt mwen ooh tèt mwen fè cho ooh kilè poum kòmanse travay poum kite kay la ba madanm sa yo pap menm okipe paran menm lè konsa ou pral lage timoun sa ou pral nan ooh ke Bondye pran chemen an ke Bondye dirijel pou mwen ou pral bat timoun sa ou pral aksepte pèdil. Bon mwen menm map gade jan kèlke youtubeuse ap akouche, m wè sa vrèman di. Bon mwen menm m konn gen ti vant fè mal pam, m gentan wèl di bon m pa bezwen wè lè akouchman an kijan bagay sa di. Pou pote yon timoun 9 mwa nan vant ou epi pou gade timoun sa ankò kap pèdi, kap fè move zak, ki pa resi aprann anyen. Ou redi okipe yon timoun, fè tout tan sa avèk li, kriye pou mete l sou tè, ba li manje epi lè l gran pou l pa soti anyen? Non, fòk ou pa bat timoun ki tande w, si w pale ak timoun nan li tande w, ou pa bezwen bat li. Men si w wè w pale avèk timoun nan l ap fè tèt di l pa okipe w kwè chen, ou sipoze migannen timoun sa anba baton. O wi. Paske si w pa kòmanse bat li la, epi timoun sa vin leve, li vin nan fimen, li vin nan bwè kleren, li pa regle anyen depi yon zak ki pase sou katye a, w tande oh pitit entèl lan. Vwazinaj ap fè tripotay sou ou, non w ap site nenpòt kote, lapolis arete pitit ou, pou w wè timoun sa lè l rive nan prizon lòt prizonye ki te la deja pral bat li, e lapolis lan ban m di w, li p ap kè, li p ap sansib pou pitit ou an. Li pral souke pitit ou a, l ap bat li. E gen de lapolis ki tankou bosal, ki bourik, yo pral frape timoun sa atè, met pye sou kou l. Ou pa sipoze bat timoun nan men se si timoun nan tande lè w pale avèk li. Si lè w di cheri pa fè sa, li tande. Si lè w di l konsa, men konsekans ki gen nan yon bagay ou pa sipoze fè li p ap bon pou ou gen danje ladan l, li tande w. Lè sa a, ou p ap bat timoun nan. W ap pale avèk li, w ap fè tèt li. Men si timoun sa w pale avèk li, papa l pale avèk li, o gen de paran menm bon, ki di depi yo pale ak timoun nan, timoun nan pa okipe yo, yo di, ah, lè papa w vini m ap pote plent pou ou. Ou menm kisa w ye? E pa manman w ye? Sa papa ka fè a, ou pa ka fè l tou? Se pye w ap bay timoun sa sou ou menm, sa vle di depi ou pale timoun sa pa pral janm okipe w non. Paske bon, si papa ap vini byen ta, ou ka menm bliye. Hein? Timoun sa p ap janm ka korije. Pa bat timoun nan, pa bliye, ke se si l tande. Si l tande pa bat timoun nan. M pa di ke pou al bat li, pou al bat li avèk plòg, pou al bat li avèk rigwaz pou kite mak sou timoun lan, oubyen pou ap bat timoun nan pou nan frape l atè, peze kou l, tire wòch dèyè l, tire chèz dèyè l, joure l, di gwo betiz. Men non. Ou pran timoun nan, si w ap bat li 20 kout sentiwon, ou bat li, ou ba l 10 nan men sa, 10 nan men sa. Si w ap mete l ajenou oubyen w ba l pinisyon, oubyen si ou konnen ke li renmen telefòn nan, li renmen laptop lan, ou retire l nan men l pou kèlke tan, ou ba l yon pinisyon. Ok? So, pa bliye, Timoun nan se nou menm ki pou fè li, se nou menm ki pou leve li, paske nou menm nou sipoze yon modèl pou timoun nan. Se sa nou fè, timoun la fè. Si manman tankou chak 3 mwa li ap antre yon moun diferan de sou timoun lan, lè timoun sa gran, kijan timoun sa pral pran maryaj? Li pral nan antre moun, pase moun, pase moun. Se nou menm timoun yo ap swiv. Se nou menm ki pou leve timoun lan, ki pou fè timoun lan vin yon moun de byen. Ok mes amours? So, kanta pou bon, fò timoun lan bon. Si se baton an ki pou fè l bon, se ba l baton. Si se pale a nou wè timoun lan ka tande e ke se pou pale pou pale avèk li pou l bon, pale avèk li, fè moral li. Ok mes chéris? Nan video sa mwen ap tag Black Forever, mwen ap tag Miss Chichi 2 e mwen ap tag Maïka Hilda. Pa bliye pou w vizite chanèl 3 moun sa yo e pa bliye Yvenaël Civil ki te tag mwen nan bèl ti sijè sa ke m vrèman renmen anpil, merci Yvenaël. Pase vizite chanèl 4 moun sa yo nou pap regrèt, sou chanèl yo nap jwenn story, nap jwenn dans, nap jwenn vlog. E si ou bezwen konnen èske w gon bon mennaj nan men w, pase vizite tout chanèl yo, pa bliye pou abòne, like epi comment. Pa bliye abòne avèk chanèl lan, klike sou ti klòch lan pou ka jwenn videyo nou yo chak kou nou poste yo. Ok mes chéris, envite lòt moun sou chanèl lan, rete konekte nap wè nan yon lòt bèl lòt ti videyo ankò. Ke Bondye kontinye beni nou. Bye! À bientôt! Mouah!